Se mwen menm ki A ak Z. Se mwen menm ki premye ak dènye. Se mwen menm ki kòmansman ak finisman. Bonjou zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Mwen voye yon gran salitasyon pou nou chak grenn Ayisyen k ap viv nan mond sa. Petèt ou kapab ap viv nan peyi blan, oswa ou kapab ap viv ann Ayiti. Kèlkeswa ou blan, kèlkeswa ou nwa, menm jan ansanm avèk mwen. Mwen salye nou tout dans le nom de Jésus. Zanmi m, ou menm ki klike sou videyo sa, mwen swete ou byen chita pou kapab konprann sa ke nou pral pataje ansanm avèk ou nan videyo sa. Premyeman, n ap ouvri Bib nou nan Travay 17, vèsè 24. Travay 17, vèsè 24, ki di nou konsa: Bondye ki fè lemonn antye ak tout sa ki ladan l. Se li menm ki mèt syèl la ak tè a. Li pa rete nan kay moun bati ak men. Zanmi m, lè w ke w tande pasaj sa, Travay 17 vèsè 24, li di nou, Bondye ki kreye mond la ak tout sa ki ladan l, li pa rete nan kay moun bati ak men. Pou m fè yon ti brèf kourit sou pasaj sa, Se Bondye ki fè lemonn tout sa ki ladan l. Lèzòm, zwazo k ap vole nan syèl la, manje ke n ap manje jounen jodi a la, se Bondye ki ba nou l, zanmi m. Ak ki rezon, frè m, sè m? Ak ki rezon, zanmi m, n ap viv nan yon peyi ke nou pa ka viv nan lapè, ke n ap viv nan yon peyi kote youn pa vle wè lòt, ke n ap viv nan yon peyi kote se mal nou kite k ap renye sou nou. Kote n ap viv nan yon peyi tout moun vle fè moun mal, kote n ap viv nan yon peyi tout moun ap kouri dèyè yon sèl bagay. Zanmi m, n ap viv nan yon moman pou nou pran yon konsyans de eta nou. N ap viv nan yon moman pou nou wè vrèman sa ke n ap fè a, èske se yon bon bagay? Nou dwe pran konsyans de eta nou, de sa ke n ap fè a. Zanmi m, a kèl rezon pou peyi a nan eta sa? A kèl rezon jounen jodi a la pou Ayiti nan yon kriz de prezidan? Pou prezidan peyi m nan, prezidan peyi w la, twouve kadav li nan inè di maten. Zanmi m, èske se sa yon peyi? Nou se yon peyi, men nou pa yon kote pou viv chen manje chen, kote youn ap touye lòt. Zanmi m, sa grav pou nou menm. Sa vrèman grav. Se Bondye ki kreye tout bagay, men, se yon sèl kote vrèman w ap jwenn solisyon, se yon sèl kote w ap kapab twouve sekirite, se anba zèl li. Ou pap twouve l okenn lòt kote ankò. Menm si w ta gen chèf, menm si w ta gen milya de sòlda k ap siveye w, depi w pa gen Jezi ou pa anyen zanmi m. Gade valè sekirite, gade chèf k ap sekirize yon prezidan. Gade yo, jounen jodi a tande, li desede, li mò, li asasine. Zanmi m sa tris. Sa tris pou chak nou menm ki ayisyen. E kèlkeswa ou menm yon lòt nasyon ki kapab ap gade videyo sa, sa tris. Sa vrèman tris, sa fè mal zanmi m. Yon peyi, poukisa gen tout mechanste sa yo ladann? Yon peyi, poukisa nou mechan nan yon eta konsa? Yon peyi, poukisa nou pa mete tèt nou ansanm pou nou viv jounen jodi a? Yon prezidan ki sou tèt nou, yon prezidan k ap kondwi nou, yon prezidan ki la pou l pote bon bagay pou nou. Kisa nou fè? Nou chwazi detwi lavi l e avni l e pitit li yo, nan kisa nou mete yo? Apokalips 22, vèsè 13, ki di nou konsa. Se mwen menm ki A ak Z, se mwen menm ki premye ak dènye, se mwen menm ki kòmansman ak finisman. Zanmi m, pran yon konsyans de eta w, ou menm menm ki fè aksyon sa. Nou konnen gen de fwa, nou konn souvan di, a Bondye ap vini, Bondye ap vini. Men zanmi m, gade byen, nan sa w ye a, Nan labou kote nou ye a. Imajine w byen, panse byen. Èske Bondye nan wout pou l vini? Men Bondye fè nou konnen, Labib la fè nou konnen, tout sa ke nou wè k ap rive, difikilte yo ekri nan Labib, se de manyè, se de mwayen pou nou menm ki se kretyen, pou nou menm ki poko aksepte Jezi Kris, pou nou aranje nou pi byen, pou nou mete nou pi anfòm, pou nou tann retou Jezi Kris la. Men, nou pa konnen ki jou l ap vini, nou pa konnen ki dat. Prezidan, prezidan de la Repiblik, yo twouve kadav li, li asasinen. Kòman w santi w ou menm? Kòman w santi w ou menm ki sou an tèt? Kòman w santi w lè ke w wè prezidan peyi w li mouri? Kòman w santi w ou menm ki se ayisyen tankou m? Kòman w santi w pou wè yon bagay konsa? Peyi Ayiti, nou manke anpil. Nou menm k ap fè mal, nou menm bandi, nou menm k ap k ap pwofite de pov yo pou nou viv. Nou menm gran nèg, tèt nou ansanm pou nou viv. Nou menm ki gran nèg sispann minimize malere yo. Pa fè yo mal. Zanmi m, nou rive nan yon moman pou n vrèman pran konsyans de eta peyi nou an. Pou vrèman pou nou jwenn yon chanjman. Yon chanjman k ap ede nou grandi. Yon chanjman k ap leve peyi nou an nan sa ke l ye a. Mank de sekirite yo la. On sèl kote w ap kapab byen sekirize zanmi m. Yon sèl kote w ap kapab santi w alèz, se anba zèl Kris la. Depi w pa anba zèl Kris la, pa gen okenn kote nan mond sa zanmi m w ap santi w pi byen ke anba zèl Kris la. Se la sèlman w ap santi w vrèman pwoteje. Malè p ap rive w zanmi. Pran konsyans de eta nou, ti peyi Ayiti m nan ke m renmen anpil la. Pran konsyans. Nou menm, poukisa nou fè sa? Poukisa nou twouve yon mwayen, poukisa nou chache detwi yon lavi prezidan nan yon peyi? Poukisa? Zanmi, m ap pale ansanm avèk ou, m ap pale ansanm avèk nou tout. Espas kòmantè a la. Nou kapab ba nou pwentavi pa w, sa ke ou panse. N ap viv nan yon moman pou n pran konsyans de eta nou, zanmi. Bondye ap vini, men l pap vini nan salte sa ke nou ye a. Bondye ap vini, li pap vini kote ke nou ye a. Premyeman, nou dwe pran yon desizyon pou nou viv, pou nou chanje lavi nou, frè m, sè m, zanmi m. Pa reste kote ke nou ye a. Ou menm k ap fè mal nan peyi sa a, ou menm ki deside se lavi malere pou detwi, ou menm ki bezwen se kòb pou ap fè sou lavi malere, malere k ap chache lavi, malere k ap leve depi a 4 è di maten, 3 zè di maten, pou l chache yon bagay pou l bay timoun li, ou menm ou chache se lavi l pou detwi. Poukisa w pa chwazi ede l? Poukisa w pa chwazi chache yon bagay ou menm menm pou fè tou? Sa ki vin nan tèt ou, se ke li pi byen ke mwen. Li ka manje yon kiyè diri, mwen menm mwen pa ka manje l. Sa k fè ou pa panse se travay li travay? Sa k fè ou pa panse ak 2 zè, 3 zè di maten l ap leve pou l kapab wè kote l kapab jwenn yon grenn mayi pou l kapab plante, pou l kapab fè rekòlt, pou l kapab bay timoun li. Poukisa w pa chwazi ede l, men ou chwazi detwi lavi l? Zanmi m ou konnen sa se pli gwo mal ou te kapab fè, detwi yon lavi yon moun. Se Bondye ki mèt tout lemonn. Se Bondye k kreye w. Eske se ou k kreye m pou detwi lavi m? Eske m kreye w pou m chwazi se lavi w pou m detwi? Eske se mwen menm ki kreye w pou m chwazi se lavi w pou m etire sou latè ou pou m detwi pou m santi m byen? Zanmi m nou dwe pran konsyans de eta nou. Prezidan peyi nou mouri. Pran yon konsyans totalman de ou menm. Pran yon konsyans vrèman, vrèman, vrèman de ou menm. Eske vrèman se sa ke Bondye te mande nou? Eske vrèman se sa ke l mande nou? Detwi lavi youn pou lòt? Poukisa n ap mè pran lajan anba a pou nou fè de zak malonèt? Poukisa moun sa ki ba nou lajan an, nou pa gen yon panse di sa ke w di m fè a, li p ap bon pou mwen? Men se paske nou bay lajan premye plas nan vi nou. Konsyans la se ou menm ki pou pran l. Konsyans la se mwen menm ki pou pran l. Se nou ki pou met tèt nou ansanm pou yon chanjman. Men konnen byen, alafen, nou tout gen pou n pase devan yon jijman. Alafen, nou tout gen pou n pase nan tribinal Kris la. Si ke jounen jodi sa nou pa repanti, si ke jounen jodi sa nou menm k ap fè zak malonèt sa yo, nou pa deside vrèman pou n chanje lavi nou, Demen ap ta pou nou zanmi m. Demen tout bagay pral chanje. Demen tout bagay ap parèt aklè. Ou fè l, pèsòn moun pa wè w. Wi, pèsòn moun pa wè m. Bondye pa wè m. Pèsòn moun pa wè w sou latè. Men konnen byen, Bondye wè w. Kòman ke ou kapab imajine w, Bondye ki ba w de zye pou ou menm pou w kapab wè sa k ap pase, pou w kapab wè, pou w kapab touye yon prezidan, ou panse Bondye sa li menm li pa wè sa ke w ap fè? Kòman ou kapab panse, ou menm, Bondye ba w yon bouch pou w kapab pale avèk yon moun pou l al touye yon prezidan, pou w konnen Bondye a bouch sa Bondye pa pral jije w? Zanmi m panse avan nou reyaji. Nou tout ap pase nan tribinal Kris la. Nou tout ap pase, nou tout ap jije alafen. Zanmi m, pran konsyans de eta nou. Pran konsyans de eta nou jodi a. Pa pran l demen. Li bon anpil lè yon peyi met tèt li ansanm pou l viv ansanm. Li bon anpil lè yon peyi ap viv. Lè yon peyi ap chache pwogrè pou vi l, pou vi zanmi l, vwazinaj li. Se konsa pou nou leve. Sa ke m vle pou mwen, mwen vle l pou ou tou. Poukisa m pral chache fè w mal? Poukisa m pa chache fè yon bagay menm jan avè w? Se konsa n ap avanse wi. Lè ke w ap fè pa w la, mwen menm m ap chache pou m fè yon bagay pi plis ke pa w la. Konsa, n ap grandi, n ap grandi. Mwen menm ki te pi ba, m ap fè efò. Men si ke lè m fè pa m nan, pa m nan piti, men sa ki vin nan tèt ou se ke detwi lavi m. Lè w detwi lavi m, se bak ke n ap fè. Nou p ap janm avanse zanmi m. Zanmi m pran konsyans de eta nou. Pran konsyans, pran vrèman konsyans de eta nou. Èske sa ke n ap fè a, èske se yon bon bagay? Zanmi m Bondye renmen nou anpil. Nou chak k ap gade videyo sa, konnen byen. Nou nan yon gran pwoblèm. Ayiti bezwen lapriyè. Men, se pa lapriyè tout tan maten, midi e swa. Men lapriyè, kòman w ap lapriyè? Èske vrèman lapriyè sa ke w ap mande Bondye a, èske vrèman li agreyab avèk Bondye? Èske vrèman l fè Bondye plezi? Mwen pa pale w lapriyè, a Jezi papa, mwen leve Ayiti nan men w, nou nan, eh! Konsa! Konsa, zanmi m! Konsa! E kè w? Ayiti bezwen lapriyè. Se pa ou sèl moun, se pa de moun, se pa prezidan ki pral fè Ayiti leve kote li ye a. Men, se nou menm ki se Ayisyen. Se nou menm ki se Ayisyèn ki pou fè peyi a soti kote li ye a pou l kapab monte. Zanmi m, Bondye beni nou. Bondye beni w. Bondye renmen w. Toujou reste nan lapriyè paske Bondye pa lwen pou l retounen. Lè ke l vini, ou kapab tou prepare pou w kapab ale ansanm avèk li zanmi m. Pa reste deyò a zanmi m. Reste an pè ke Bondye beni nou. Bondye beni nou tout zanmi m. N ap wè nan yon lòt pwochèn videyo. Peyi m nan tèt.